dakò. M pa pran marasa sa yo, papa. M pa ladan. Bon. M pa ka di ke ou pa ladan. M pa ka di ke ou ladan. Men se yon sèl bagay ke m ap mande w. Jis kite nimewo la konsa ke nou va pale plis. Woy, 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 tèt mwen kase. Ou kase tèt yon moun. Se pou moun nan kase a. Woy, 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 sa m pral di manman m. Chris Beat Happy. Gen de kesyon n pa janm poze. Nan relasyon sa dwe pale. E pawòl sa yo nou inyore. Lè aksyon sa yo rive, nou di ak sa n pa t janm panse. E vre mesye. Son nèg ti fizik, m ka beng beng li ki li. La m ap met kilòt sou li. Oh! OG! Ak gen la? Monchè, abit sa twò près monchè. Sa k pase? Non monchè, pa ka frape m konsa w konn malad mwen monchè. Bon, sa kout men sa w ban mwen an men, nou konn yon ti men bagay. Gade pla men w kòm nèg ki fè beni sa dwèt ou wi papa men. Admite pa mason fò menm. Ake papa. Poze, poze. Yo, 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 bon m di w papa, sa w ap fè nan zòn nan pa bon non kèk. Kisa frè? Bon nèg yo di w ou gen magouyan. Mwen menm, peche yo fè. Non papa. Peche l ye. Magouyan, bon nan di m ou gen magouyan, w al nan peyi w m tande. Nèg ki bò Jakmèl, w al bay moute dan w m tande papa nenpòt fanm ou reponn. Jan l jòn nan la. Ah ba ba tout monchè. Gen lè yon koulè m bay met ladann. Pa kwè moute yo moute. Monchè ti flannè tankou pa m ka eseye konprann monchè men bagay. E vre monchè men m pa bay manti. Senp, senp, pa gen anyen, senp ou konnen an. Tankou bonjou. Oh amèn alelouya pastè. Serye baz. Anyen ankò, anyen ankò m pa konn anyen. Amèn kèk a fout mwen kalòt mwen. Sa di medam yo rive nan yon lè moun lèd sèlman yo renmen. M gen lè sa. Yon bon moman gen lè e makak menm k ap dirije tè a. Yo kon ba yo yo papa. Bon m yè m moute sou tèren an m ba yo sa fasil. Ah yè m te frape yo m pa t ka jwe menm. M oblije fon poze ou konnen ba yo konsa yo ye. Baz, ou pa ka nan lapwent w ap mal manje papa aprè sa pou nan plizyè fanm ankò. Monchè, monchè, wè bagay sa, bagay sa pou jan m pasyone de li a gen lè yon maladi l ye. Sak maladi a? Laponyèt lò di an. Yo ann pale poko fizye men men wè misye menn. Misye t avèm maten an la wi, m pa gen kontwòl li la non lèk desann la avèk yon ti dam menn, misye al met tòg genlè janm wè si yo pa tou al nan otèl m pa konn sa e nèg sa yo e yo k pa senp tande papa, e yo k pa senp tande frè. Fò ta fout mwen kalòt pou m te kwè. An li 7 è m vin kote w la pou di l t avè w maten a 5 è di maten l t avè w. Monchè nèg sa a 5 è l tcheke men li k leve m nan dòmi frè. A men bon la yo dòmi tou nan kè kal. M pa a ou konn kay mwen. Ou pa ka bay manti monchè big gede a mwen nan kè kal mwen. Yon tòl sèlman k separe m a lari a. Men fò ta peze pou m kè kal. Pa ka pou m ta ka. Si w di misye te fè atansyon avè w la, li deplase. Bon bèy. Ou pa ka di mwen misye te depi granm maten misye lage mwen bay manti a byen monchè. A bon, e pa a wè li konnya ba w manti ok misye t avè m yè m pa t wè l. Non e pa sa m di w. Anben e manti a w bezwen m ba ou l. Monchè m tcheke w la papa ou konn pwoblèm pwoblèm nèg e pou tout nèg menm. On sòs pwa w bezwen? A non monchè ki bagay sa m pa nan bagay sa. Konnya sa a sèlman w fè kach li. Non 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 gon lè pou blag gon lè bagay serye. Konnya sa e faz serye a? Serye m wè. Monchè a. Kote serye m wè? Wala di l serye. Yo men nan men nan papa. Avan yè men. Ou konn sa m al fè talè a? Apre a rele trankil la. Yo dènyèman men m ap pull up nan area a men. Gad si misye pa pase la tou wi. Epi pandan m poste, epi m te al nan yon vèy, m vin rantre ta m ap dòmi. Pandan m lakay la m ap fè yon ti dòmi. Epi m wè bon nan. Yon ti patnè m nan, epi misye rele m. Epi lè m parèt misye di, a Kachnen tcheke m vit. M t ap dòmi m rive sou misye. Lè m mande misye sa k gen, yeah man! Misye di onè a di. Se tou wap fè tèt cho wi menn. Oh misye di lap manje m. Oh poutèt sal di lan lap fizye l. Ou mango jan mawou yo pou l manje w la. Big man monchè. Paske lè w jòn nan. Big man bagay sa m pa kwè ladan monchè men m pa kwè menn. Se pa nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Dayè zòn nan gen kazèk li gen bagay gon pakèt bagay nou ka jere menn. Nou pa bezwen al nan diskisyon e nou ka te al a misye. Men e sa m tap pale avèk bo a ye men m di misye men nèg la di lap manje men nèg la tèt flit nenpòt ti bagay tèt li men gwosè tankou balon ti blèz baz. A di misye wè menm si wap tanpere l la lap moute. Yon nèg konsa menn, m pa di fòk nou limite l non menn, men nou gon dyalòg pou n fè a misye. Paske e pa tout ti bagay ou tande pou fè l fè l ou konprann sa m di w la. Bon, ou konnen m pa tèlman konn misye tou, men a di m vin nan zòn nan, misye ban m respè m ba li l bak. Men an bon lojik papa menn, se vre nan la, misye di nèg la di w lap manje m. Imajine w, E pa paske m konn misye pa ka, patnè a, Trankil pa ka di l non. Men sa pa enterese m, m pa nan afè avèk nèg la, nèg la di l ap touye m, monchè. Se malfektè l ye, menm yon jès li fè baz, w ap panse e manje l pral manje w, wè sa m di w la. Li pwomèt nèg la lanmò, men. Nèg ki rele Bon nan papa, s on nèg, arive yon lè, n ap limite misye, paske tout may li se toujou met gong sou li. On nèg konsa mezanmi. Bon, kot misye jwenn zam, bro? Kot misye jwenn zam, men? Ou konn peyi a kòman l ye, frè m. Vye depite, senatè. Ah, men bro, m pap ba w manti, papa, men. Yo lage m ap lage la, papa, men. So, m pral tcheke misye pi ba la, paske m atè a la, e mwen k pran, e sou mwen w ap mache. Nenpòt lè w bezwen m tcheke l. M nan kònè a, m sou veye gwo lanje. Ah, ou pa bezwen pè, kout tèt m ap ba ou. Li pa bèl non, papa, l moute don, papa. Se menm ri, men wè menm ri, ey. An moute don, medam yo tou non papa, bagay sa pa ladan non papa. Ou ta tou pran menm ri, wè si l te moute, m pa t ap moute sèlman pou fanm. Wè fout jan bè. Jounen an p ap gaspiye non, epi tou vin a ti pa nou wi. Jodi a pil ti pa nou wi. Moun mwen yo ap okipe. Yeah. Hello babe, eskize si m deranje w. Se vre m renmen w, dèfwa m se pa ofanse w. Konekte ak lespri pou m ka li panse w. Tande w k ap pale sou vant ou pou m ka use panse w. Si avè w tou avni m asire. Èske w renmen m tout bon oubyen se pa pitye? Se tout fyète m lè m gade w k ap souri. Chak aksyon ke ou poze fè m wè se fyète lanati. M t ap regrèt si kòd lonbrik mwen pa t mare ak pa w. M ba w devan m pran dèyè pou m ka gade chak pa w. Di m, èske w ap kanpe avè m? Èske tout bon jalouzi w p ap kraze karyè m? Di m, èske plas mwen ap toujou nan kè w? Menm si distans ta antre nan mitan n, èske w gen kouraj pou ede m tann? Pwomèt mwen n ap mare fache tou a tout obstak. W ap ret solid menm lè lamizè ap ban m tak. Yeah. Sa k pase menm di m non. Jodi a yo te fin fè m ak ti kafe. Kounya wè la, m pral kraze l ak yon bò. Kòman sa? Di m non. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè jodi a, se ede m ka ede w avèk lekòl ou. Mwen ta swete tout efò m ap fè jodi a pou m pa regrèt yo demen si Dye ve. Mwen vle pou w aprann tout sa yo montre w, se pou w kenbe yo nan tèt ou. Ok? Paske jodi a, m ap ba w tout enfo sa yo, demen si Dye ve, m ka pa la. E demen si Dye ve tou, m ka pa genyen mwayen pou m ede w. Yon sèl ti bagay m ap di w, aprann pou w vini yon gran filozòf demen si Dye ve, menm si se pa mwen menm w ap ede, men pou w ede yon lòt fanmi oubyen yon pitit mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Sa m cheri, ou pa bezwen pwoblèm. Tout sa k posib, m ap fè l pou m aprann lekòl la. Ok. Pase, pase domino, pase domino. Foure men nou non mesye, foure men nou non, oh, foure men nou non men. Foure men nou non men. E pou misye, sa e pou misye li ye. Yo manke wi mwen menm. Manke wi. Nou tout gen 7 nou. Nou pa gen 7 nou, nou pa gen 7. On domino ap jwe, m gen 7 bout. Yo, yo, men pe non, pe. Yo lage. Domino brase, si Non, nou pa ka brase, nou pa ka brase. Nou pa ka brase. M deja di sa pa 208 an pòch. Nou t ap chyen monchè, doub 6. Nou pa ka brase. Nou ta koke la non papa. Gen doub 6 frè m. M gon bagay la m pa ka bwè l byen. Ebyen ok. Mwen mèt poze w la, m di m ba l 200 men misye pa pran frè m. Wi. Pase m tande misye di l konn jwe, misye m ap fè chen. Ti jwèt kouri, ti jwèt kouri. Jwèt pou kiyès? Lè m di w konsa m renmen wè fòm figi misye a. M renmen wè fòm figi w anpil. M pa renmen l menm mwen menm. Figi w gon jan l ye. M pa renmen l menm mwen menm. M di m ap fè l chen. Ou wè m di m ap fè chen w ap di w renmen l. W ap fè chen wi. Wi men m di misye m ap fè chen. Oh misye m ap fè chen menn. Ou kwè w ka fè sa? Jan l ye gare chen non menn. Talè, talè. Yo jwèt pou ou papa. Mwen tèlman renmen ret nan chen wi. Yo menn depi avanyè map chèche w menn pase tout mòn madan nènè menn pase bò ok Michelin menn bagay m pa janm ka jwenn ou non menn. Mon frè. Kote w ye konsa menn? Mwen depi l fè lè sa e la wap jwenn mwen. Ti pye mango sa e kòmsi achte m achte menn. E la e la e la m poze m menn. M pa mache baz. Non la la poze vre. Ah monchè bon ti van menn sa m bezwen nan solèy menn fè m vin pi nwè ke jan m ye a menn. M poze m la m fè lè m la menn. Non la la byen poze. Monchè depi avanyè map chèche w menn. Sak pase pou m pale avè w menn. Sak pase? Pase e patnè m ou ye, e frè m ou ye, zozo m ou ye. Alèz. Gen de bagay k ap pase mèt la, m pa pa di w li, paske se patnè m ou ye. M konnen depi m pale avè w, ou pa pa tande paske se patnè m ou ye. Nan lavi monchè, fòk ou toujou gon moun pou tande. Pou tande, paske lè de zòrèy ou genyen pou tande ba. Alèz, alèz. Monchè, Alili menn, misye parèt kote m, misye ap pale avè m menn, misye ap eksplike m yon ta de bagay kòmsi ou fè menn. Mwen. Alili, ya, misye ap pale m. Talè, talè, kiyès ki Alili a? Ti patnè nwa bagay, do kowosòl bagay, epi tou, misye nwè anpil menn. Èske ou pa ka di m. Nèg sa yo, lougawou yo ye. Èske ou pa ka di m ni yon lòt jan kòmsi pou m ta wè kiyès? Misye Alyans, Alyans, nou ba misye ti non Alili. M pa wè kiyès non menn. E patnè anba a, misye nwa menn. Kòman fanmi mwen misye rele? Monchè li gen yon pakèt bagay, misye gen yon pakèt ti fanmi, Steve yo, bagay sa yo menn, ti Steve ki rete anba a menn, bagay sa yo menn. M anvi wè kiyès. Ya, misye nwa menn, misye tou desann nan baz la, lè n ap fè ti chanpyona. Mari Kimi an? Ya, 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 ya. Monchè menn, misye ap di m ke menn, li pase 15 an a fanm nan menn, li byen enjoy li a fanm nan, e ti madanm li, li depanse tout enèji l menn, bagay sa yo. Bon, e fanm sa m tande ki fè misye rive kote li a menn. Kounye a misye di m konsa, ou vle kraze relasyon l, ou vle blo relasyon l, ou vle kraze tout bagay. M di misye konsa, fò l poze l. Misye menm di, li pral kadjab. E fanmi sa yo! Mwen, talè mwen se m ap fè yo mwen menm. M pap fè lach devan yo menm. M pa konprann ou menm. Depi kèk tan menm m pa konprann ou menm. Se ou m wè w plis sou kòmsi ou moutre kòmsi ou plis sou aksyon menm olye ke e pa nèg sa m te konnen menm. Yo Kachnen, bagay la pran lòt faz la wi. La bagay la pran lòt faz. E ou menm ou gon afè mouton w ap jere toujou bagay. La bagay la pran lòt faz. Paske moun sa yo montre ke nan zòn sa, e mwen yo pa vle wè, e mwen menm sa poko janm rive m a dikte a zòn. M pase Bèlè, Matisan, Solino, m te ret tout la yo. Depi bagay la mare, m fly bò pye m. Wè sa m di w la? Nèg yo kase tèt Bazlè. Ki Bazlè? Diana, ansanm avèk on nèg li genyen. Yo kase tèt Bazlè, Bazlè konn ap vire avè m nan monchè. Kounye a èske kounye a la ou pral di m konsa e pa mwen menm yo bezwen la? Avan tou m ap di w bro. Ki ap pa gen bagay avan tou. Tande, tande m baz. Si ke nou pa nan kont nou menm m pa kwè mwen t fè aksyon an. E sa ke m ap di w m vrèman dezole pou tèt e baz li t kase a. Men mwen m toujou di w sa menm, m pa vle konfonn vitès avèk presipitasyon menn. Ou menm tou, m vle w mete w nan yon nivo menn pou w mete bon sans ou deyò. Premye bagay, Mwen t manke sans, kòman tèt Bazlè fè kase? Monchè pa gen kòman tèt Bazlè, Bazlè e timoun zòn nan Bazlè ye monchè, pa gen afè pou yo kase tèt Bazlè, kit Bazlè t antò, kit Bazlè pat antò, tèt Bazlè pat sipoze kase mwen menm, se sa li ye, tèt Bazlè pa sipoze kase menm. Ah, e pa sa m di w, kisa Bazlè di w, m panse ke lè w wè Bazlè tèt kase. Li di m Diana fè mari l la kenbe l yon vye nèg li genyen, yo kase tèt li, e fini. Premyeman, kisa Bazlè te gen a Diana? Dezyèmman, Pou ki rezon pou misye ta sèlman wè 2 moun ap pale epi pou yo ta kenbe l kase tèt li? Yo gade yon kaka. Zo nan bounda nou. Bay misye vre papa. Mwen gentan anvi wè kiyès ki pral chyen an la wi mwen menm. M gentan anvi wè kiyès. Fè 3 bay nèg la met tout doub yo menn. A poze non men m gentan wè chyen an m di w. M di yo nèg la kap chyen la bay nèg la met tout doub yo menn. Ki nèg sa ou oh oh. Misye kap. Pwoblèm ka misye mèt la oh oh. Li fache. Mwen menm fache menm. Men nan mouda anba w menm. Lage gwo jera. Ok nan mouda m ou di wi. Men nan tou dèyè ou menm. E monte pot zo. Monte pot zo manman. Wap konnen m pot ni zo ni lòt la tou. M pa ka nan chen an la. Ah ou konnen sil te pase tout pa tap bon pou nou tou papa paske ou menm kap Men nan fyèl ou anba. Sa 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 voye tande ou menm. Men nan bounda w tou papa pa moute sou moun konsa gen granmoun la. E nan menm doub yo ye wi. Yo jwèt pou ou frèm. Ale rapid. Ok cheri ok ok cheri ok se ou kap chyen se ou kap chyen se ou kap chyen cheri se ou kap chyen. Kat la, al chache kat la genlè misye t met mi an non a ou t met mi an se ou t met mi an misye vin se ou t met mi an M pa konnen mwen menm non se ou t met mi an se papa ou t met mi an se papa ou t met mi an.